Fanmi m yo, kouman nou ye? Bonjour. Nou pral fè yon ti manje maten la, jodi a se samdi. So, tou pwofite montre nou setup la, lè n ap fè yon ti videyo, ok? So, ann ale. La, m ap setup kamera m la pou videyo a. Depandaman de fòmat w ap chwazi a. So, w ap setup kamera lan sans lan. Kòm m bezwen videyo sa pou l poste ni sou Facebook, ni sou TikTok, ni sou YouTube. So, m ap met kamera a konsa. Ok? Alright, so. Alò, se kamera sa m ap itilize pou, m ap di kamera, telefòn. Bon, men setup mwen la. Premye bagay, ou fè m limen dife mwen. Bon, m konn sa deja. Kounya sa m ap fè, m ap set up kamera de fason aske pou m kapab wè tou sa k ap fèt la. So, m ap vire l. Lè w ap fè videyo a, m ouvè l la. M ap mete sa kenbe l. Chodyè sa lou, l ap kenbe dèyè trepye sa pou mwen. Pou l pa souke. Ok. So, lè w ap fè videyo a, evite pou, wè, evite pou kamera pa twò prè sa w ap fè a. Espesyalman si se manje m ap fè. Kite yon ti espas, pa mete l tankou la konsa. Ou konprann, ou ka fè konsa. Evite fè l konsa. Ou konprann? Li twò prè. Ou konprann? Epi ou fè l konsa. Pou l yon ti jan pi lwen li, men moun still kapab wè. Tankou la, mwen wè ke ang mwen an bon. Ok? Ah, chodyè m pare la. Nou pa bezwen pale chodyè m nan mal, non. Yon move kalite chodyè, chodyè sa ye. M te achte l nan Home Goods. Ok? Li pa twò bòn kalite. Mak la rele, moun ki Etazini yo. Si n al Home Goods, nou wè yon mak ki rele Brandant. Pa achte l. Enamèl la k anndan l lan pa fin bon. Ok, mete yon ti lwil. Kwit maten an la, se yon ti mayi moulen. E, mayi moulen breakfast. E ti mayi fen an nou pral kwit. So, pase a egzekisyon mayi a la. E mete, ti epis mwen pare la, m ap mete yon ti aransò ladan l tou. Ok. Mete yon ti aransò. M pran kiyè bwa mwen. M pran lòt ti bagay m ap bezwen la tou. M pa p met tèlman met pat tomat, men lide m di m mete yon ti, ti chicken base la ba l yon ti koulè. Chicken base la te mal pran mayi a. Papi di m gen mayi fen, epoutan m pa gen. Mayi a, n ap fè yon tas. Yon tas mayi fen. E m pran tabliye m tou. Alright. Kouman nou leve maten an menm? Swete nou leve byen. Jodi a la m byen leve tou, wi. M ka retire mic la kote li a, m lòt kote. Ok. Mete l la. Paske mic sa pwisan, li pa bezwen nan bouch mwen twòp. Pou pa fè son an parèt twò fò. Alright. Ok, pran kiyè bwa m. Alright. Kiyè. Alright. Ti epis. Mete yon ti aransò. Yon ti vegetable base. Zaboka, m pa konn si nou wè l. Bagay serye. Met anpil, oswa gen sèl deja. Ok. Pandan m ap fè ti deplase, m gentan poze videyo a. Ok, m poze li la. Nan telefòn nan. Pandan m ap fè ti deplase a la, pou videyo a pa parèt twò long, pou lè m ap edite li, pou l pa ban m twòp pwoblèm. Ok? Alright, so, m pral pran yon tas. Mezire dlo a. Alright. Alò, m ap montre nou. Ou wè moun yo blan yo konn di, yo rele sa behind the scene. Sa se yon behind the scene m ap ban nou la. Kòman bagay la pati. Ok, ok, nou still ka wè. Kote m ye a. Ok. Kounye a m tounen la. M pral mete videyo m pa konn. M pral mezire. Kòm m pa gen ti mayi fen m te panse m te genyen an. Se gwo a, se nòmal la m genyen. Nòmalman m t ap mete 3 mezi dlo wi. Fwa sa m ap met 4. Lè m ap manyen mayi an maten, m renmen pou ti mayi a byen lage kò l. Ok. Ok. Pral pran 4. Pral pran lòt vè dlo ankò. Ou konprann? There you go. La m ap regle imaj la, limyè la. Ok, mete katriyèm nan. Alò ou wè, lè yon moun fè yon videyo, m fè videyo sa pou m ka montre nou. Lè nou wè yon moun fè yon videyo, il faut apprécier parce que ce n'est pas une mince affaire. Men ti epina m ap itilize a. Mwen renmen itilize ti epina sa paske se yon ti bwat li ban m mezi sa m bezwen an. See? Yo te konjle. Depi lavèy m mete l deyò. Mete l chita nan evye a. Li ka gentan deglase kòm m bezwen l maten an la m pran l. Ok. So se konsa. Mete ti epina la ladan l. Ok. Wi. Yon moun fè yon videyo. M toujou respekte sa paske se bagay ki pran tan. Pran dedikasyon tou, paske pou moun fè yon videyo. Fò li kè de ou pou l fè videyo a. Ou konprann? Se pa konsa lè nou wè moun fè yon bagay, moun ap gen moun k ap voye monte, k ap radote, radote, but lè moun nan fè yon videyo, mwen menm, m respekte sa. Ou pa gen dwa janm wè makomè Beya anba pòs yon moun pou l ap di tenten. Se pa vre. Si m pa gen anyen pozitif pou m di, m pa di anyen menm. Ok, la nous allons prendre un petit peu de poivre. Ok, gen pwav nwa. M ap mete yon ti lay tou. Byen ke epis mwen an gen lay deja, but mwen renmen e gou lay. Mayi moulen an, mayi moulen blan. Un petit peu de garlic. Ok. La, m pral pran nou mete nou pi pre m tou, wi, la, nou twò lwen. M ap montre nou sa se yon ang. M pral montre nou yon lòt ang. Ok, so now, sa m fini avè yo a, mete yo nan plas yo. Nou pa pou rate piman bouk la. Antretan tou, nou pral lave mayi a. Nous allons mettre le piment bouc. Voilà. Ok, la ou wè pi byen. Ok, ou wè setting nan pi byen la. Ou la wè sa m fè la? Mete sa, sa se sa m itilize. Si ou te gen lòt trepye, ou pa gen pwoblèm, men m montre w. Fò kreyatif, wi. Chodyè sa lou. M mete l pou l kenbe sa, pou lè m ap manevre sa a, pou l pa ban m pwoblèm. Ok. La, mayi nou sot lave la, n kite l la, n ap tann dlo nou bouyi. Bon. Alright. Kounye a, kòm dlo m bouyi, ok, dlo m bouyi la, kounye a m ape fè kamera pati ankò. Ok. Vwala. Dlo a bouyi, nou pral goute li. Pou nou wè si manje a gen sèl. M sispèk l ap gen sèl, paske aransò a gen ti sèl epi ti vegetable base m te mete a gen sèl. But n ap gade kanmenm. Pa fè manje san goute. Ah. Mete l ladan li. An wè, m mete 4 dlo, 4 tas dlo pou yon mezi de mayi. Ok, paske mayi a, e pa mayi fen an. M genyen sa e mayi nòmal la, so m vle pou l gen anpil, pou l lage kò l nèt, nèt, nèt. Paske pa gen sòs w ap manje avè l, ou konprann? Epi yon lòt bagay tou. E ou wè, gade la, ou wè mayi a, jan vèt. Pa bezwen l vèt konsa. Ou konprann sa m ap fè? M ap mete yon ti paprika ladan li. Pou ba l yon bèl ti koulè wouj. Ok, un petit peu de paprika. Ou wè sa m ap fè la, m ap montre ke paprika nan ekran k ap filme a. Na, si nou pa bòs, mezanmi, se pa fòt mwen, non. Si nou pa fò, pa fòt makomè Bea. M pa ekspè, non. Ou konprann? M montre nou sa m fè mwen menm. Gen moun ki pi fò lan bagay sa yo. Nan teknoloji sa yo, yo pi fò, men yo p ap menm ba w yon ti videyo pou yo montre w sa pou w fè menm. Madanm sa. Sa, moun sa yo. Met yon ti paprika, ba l yon bèl ti koulè wouj, ok? Apre, n ap kite ti mayi a kuit, n ap bese dife nou, mete dife nou mwayen. Pa benyen l bouyi twò vit pou dlo a pa evapore twò vit. Ou konprann, nou bezwen pou li, pou l byen kuit. Paske, jan m di a, mayi a, se gwo a. E pa pou di gwo a non, mayi nòmal la li ye, li pa fen jan m renmen l lan. Lè m ap fè mayi moulen le maten, ti mayi pou breakfast, m renmen mayi moulen k fen an. Sa a pa fen. Bon, nou reziyen nou kanmenm. Ou pa menm jwenn mayi sa yo fasil bò isi a. Si m di nou kot mayi sa a soti, n ap sezi. Jis New York mayi sa a soti. Paske vye mayi bò isi a yo, yo pran tout lanmidon an, yo retire nan mayi a. Ou konprann? Li pa ba w yon bon ti mayi lakòl, men New York la menm, makomè Joanne te fè sa pou mwen, ship mayi a, voye ban mwen, madanm. Ah, makomè Bea gen moun pa l vre, wi. Deyò a. Jis New York. Li voye l, voye ban mwen la, mete l nan yon bwat. Li voye ti mayi a ban mwen. Sa bon, li menm li gen bon lamidon ladan. Ok, n ap kite ti mayi nou. Kite ti mayi nou. Yaya kò l la, epi m ap poze kamera a la, pou lè m ap edite videyo a, pou l pa twò long, pou l pa pran m twòp tan. Ok, kounye a la, videyo sa pòz, epi m la avèk nou la. Kounye a nou wè m ap sèvi ak de kamera la. Gen nou menm ki la, epi men kamera sa la. Kounye a lè m pral fè editing bagay sa, ou wè ki pwoblèm m pral genyen m deja la, mari m deja pa metye m deja. Ok, la m ba w lòt ang. See that? Lè m kanpe la, men sa m wè nan kamera a. M ap gade chodyè a la. Ok, kounye a la m pral fè yon koudèy sou mayi a. M start videyo m. Ok, epi dekouvri chodyè m. La moun nan k ap gade a, l ap wè lè m dekouvri chodyè a. Èske w wè? E wè ki distans, w ap wè ki distans, e kounye a pandan m ap montre w pa la vwala la, men kamera sa a tou, l ap kaptire sa k ap fèt la nan chodyè a. Ou konprann? Sa vle di ke nou vin tounen an jwèt konsa la, n ap boufòn nèt wi. Talè se yon production n ap bezwen pou pakèt kameraman ap filme nou wi. Epi gen moun yo ki konn fè editing sa yo byen wi. Yo pa, si yo te anba paj la la, yo ta ba moun yon bourad. Ofri de klas la. Ou konprann? Ba nou de ti klas la, menm si se peye nou peye. Ba nou ti klas la yo la. Pou nou kapab amelyore kalite bagay n ap bay yo. Anen. M ap fè yon lèy la nan kamera m nan pou m make sure ke tout afè m ap rekòde. Paske anpil fwa, frè m, ou konn ap panse ou ap rekòde, e poutan ou pa ap rekòde non, frè m. Donk m tou fè yon lèy. Ok. Mwen m ap mache. Kounye a, bon, e mayi moulen n ap fè. N ape bat li la. Wè. Bat ti mayi a. Ouch! Wè, ap vin vole sou mwen. Ok. Nou bat ti mayi nou la. Nou pral rele papi pou vin ban nou ti limonad la. Pou nou manje avèk li oubyen. That's it. Ok. M ap toufe sa ankò. Kite mayi a kwit. M ap desann dife m ankò. Ok. There you go. Alright. Epi m pòz towo sa. Ok. Ok. Non, towo a parèt la kounye a la. Valè si la ba nou ti ji sitwon. Pèp la, bonjou non cheri. Hi. Good morning. Good morning. Alright, so, nou pral pran ti ji sitwon an nan men chèf la la. Yeah. Nan, nou pral mete esans. Ban m montre nou bagay sa. Lè, atò lè yo di nou bagay. 6 dola US. US, wi. 5.99. Ou wè? Lè yo retire 1 cents la, pou yo ka di w pa. 6 dola. Lè yo retire yon santim nan la pou ka, bagay, wi, fò w panse. Kaponnen w. 6 dola sa, 6 dola US. Bon, konbe, nou menm ki Ayiti, konbe yo vann ti esans nwayo sa, mezanmi? Meni. Ti esans nwayo sa, konbe yo vann li? Nan famasi Vitalèn yo fè l. Li vann 6 dola bò isi a. Ekri nan kòmantè a, kote, konbe yo vann yo Ayiti? Alapi, ann fè yon tripotay. Gen yon moun ki fenk tonbe sou videyo kote w te fè ti labouyi, lè fèt mwen, ou te fè ti labouyi. Al bon, ok. Li bon kounya? Li bon. Li bon. Wi, cheri. Gon moun ki fon kòmantè. Lè w te fè labouyi pou ban mwen oli lè fèt mwen an. Li di konsa, li di, "Happy birthday, Miss B," but byen ke se foulay. Oh, papi pa konn fè manje. M di, frè m, m di la pa gen foulay, papa. Kòmsi l pa rekonèt ke papi te ka fè labouyi a, labouyi bannann nan. M di l non, sa vre, men papi, men, here. Oh, m di l non, sa e papi ki te fè labouyi bannann nan. E pa foulay. Tout bagay moun isit se foulay. Ou pa di son chèf m ye? Tyen. Sa pa t foulay, papa, e bon pawòl. Alò fò m di nou, lè m wè misye ap fè labouyi a, l ap pot ban mwen, l di m rete nan kabann, l ap pot manje a ban mwen an. Ou konprann? Alò m gentan set up kamera m. Se makomè Joanne, wi, ki te montre l fè labouyi. Makomè Joanne ki te montre l fè labouyi. Se resèt sa a. Li tèlman renmen resèt sa a. Gade, li fèt fèmen je l, l ap ba ou l. Epi l ap montre labouyi a bon. Ay, labouyi a fèt san dlo. Se son chèf, wi. Sèl dlo k al nan labouyi a, sèl ti dlo ki blende bannann nan. Sa sèlman, e lejèman. Se lèt sèlman k nan labouyi a, madanm. Se yon chèf ki te montre m fè l, wi. Chèf Joanne. Chèf Joanne, epi m vin pi fò pase chèf la. Ay! Enben, konsa l ye, wi. Si yon moun se yon pwofesè w ye, elèv yo sipoze pi fò pase w. Ah. Yeah. So, alò, lè m tande misye ap pot manje ban mwen, ou li. M tou set up kamera m. Ou konprann? Paske gon bagay pou nou aprann. M pa janm bliye sa, makomè Magi te di m sa. Makomè Magi di, B, everything is content. Kèlkeswa sa w ap fè a, se yon kontni li ye. Ok? So, ou pa bezwen ap fè yon seri de bagay, ap bay tèt ou pwoblèm. Just mete yon kamera nan kay la, filme. Wa imajine w jan vi w enteresan, ou enpòtan. Se la ou bezwen mon konpè. Bezwen mon konpè. E tout moun yo pa konpè ki pou t bay ban mwen. Wi. Paske vi w enpòtan. Epi nou renmen gade lòt moun tou, fanmi nou yo, ou konprann, k ap viv lakay yo. Ou pa janm konnen, gon ti bagay kanmenm ou ka aprann. Ou konprann? Moun nan gentan ap sèvi avèk yon zouti la, ou tou pran l. Moun nan gentan ap fè yon ti manje la, epi l pataje yon ti astis, ou tou kenbe l. Ou konprann? Sa vle di ke toujou gen vi w enteresan. Vi w enteresan. Se sa fè m ap toujou ankouraje nou fè videyo, fè videyo. Tag makomè Bea, paske vi w enpòtan pou mwen, m ta renmen wè sa w ap regle lakay ou. Ou konprann mwen? Lè m rive pou mayi a. Ah, men sa m konn ap di nou an, wè? La p ap gen prezantasyon non. La se wè n ap wè menm. Men, m vire kamera pou nou wè nan kisa m pran. Wè, wè. Wè. Li pa ban m lè. Men la nou konn wè pla mayi m yo deja. La pa gen prezantasyon. M tou kanpe lòt videyo a tou wi poko te m al met lòt videyo a on. Pou yo ka wè w. Men ni. Li vin pran manje l pou kò l. Men sa m ap konn ap di nou an. Pou m fè yon videyo pou m pre prezantasyon. Se pou m gentan set up li anvan grangou a monte l wi. Depi grangou a monte towo a, wè, men se li k pran bòl li. Haa! Lè tande a kwè se de. Ou pa di e manti m t ap fè sou lòt jou men. Men ni, nou wè, e konsa toujou. On sèl bagay m pa pran anpil. Eh wi, ou pa pran anpil, eh. Lè fini pou l tounen ankò. Men ni, men ni. Non, sa pou m ap mete cheri. Ah, m ap mete. W ap lage kamera m nan atè tou, w ap frape kamera m nan. Ah, e pou m ap mete. Ahan. Men ni. Antouka nou wè. Tande a kwè se de. Men ni papa. Men lòm. Ou m pa ba w anpil. Non, 3 kiyè bon mwen. Ak zabèlbòk la. Sa bon pou ou. Yes. M grangou m a tounen ankò. Si vant m pa plen m a tounen. Se pa vre? Ah bon. Men ti grate pou ou. Alò nou wè. Antouka fanmi m yo, m ap tou fèmen ti videyo sa ak la a li menm. Sa ak stop li menm, ok. Epi, n ap kontinye la. Ok, atann. Men ti manje a. M fè ti kamera yon kote pou nou ka wè l. Vwala. Nou wè tou de asyèt yo. A nou wè asyèt ki pi laj la, nou wè lanmè ki moun li ye. Non, pa vin di sa non. Asyèt ki pi laj la, nou wè lanmè ki moun li ye. Enhen. Antouka, men bagay yo papa, devan je nou la, nou wè. Lè moun ap di nou, nou konn se mantò. Fi toujou manje pi plis pase gason. Men ni papa, men pa l la. Wè. Papi, bon, ti twal m siye counter sa la. Mwen yon ti dlo sou li. Ok. Oh, papi, m p ap manje anpil, se vre, men sa a twò piti. Hein? Antouka, fanmi m yo, mèsi anpil dèske n te la ak mwen jodi a. M swete nou va wè nan yon lòt videyo ankò. Pa bliye, abòne, pataje, like, kot di a cheri? Epi kòmante. Mèsi anpil. Bye bye tout moun.